se yon dam. Moun nou jwenn yon dam nan lakou a, nou pa t wè Toya. Toya gentan anndan kay la. Kounye a, dam nan di Toya pa la. Kounye a, nou di, anben, nou bezwen jwenn yon solisyon avèk Toya, kòm e lakou a e la, e ka Toya li ye. Li te mèt minwi, dòmi vini pou n dòmi, n ap dòmi, fòk nou jwenn Toya, pou n jwenn yon mo nan bouch li. Kounye a, lè l tande mo a pa dan landan l, lè l tande nou di sa, kounye a la, nou wè de nèg parèt, a manchèt, mouchwa, epi figi yo maske, yo fè siy nan figi yo, nou pa konn sa siy yo vle di. Yo bay figi, kounye a y ap fè bri, kraze, kraze, kraze bagay, pran manchèt frape atè, pran chen voye sou do yo, fè makak bagay. Tout sa pase kay Toya. Tout sa pase kay Toya. Kounye a la, lè y ap bay, y ap fè chòk, fè bri, bagay, kounye a nou menm nou rete an solo. Nou di, lè Toya wè sa bagay ap grave, Toya vin soti. Kounye a Toya nèk parèt, vloup, li lage kò l atè a. Li chita atè a devan lòt frè m nan ki te rele l la. Kounye a frè m nan di, bon, e ou k Toya? Li di, wi, e ou k Toya. Li di, an, e kòm e ou konnen Da malad, nou vini chache yon solisyon pou nou wè kòman pou n fè. Toya mete yon nèg an dirèk, pandan n ap pale a Toya. Li mete yon nèg an dirèk, nèg ki moute sou paj Toya, k ap fè live pou Toya. Se li menm Toya mete an dirèk. Pandan n ap pale avèk Toya, nou pa fè bri avè l, n ap pale dousman avè l. E atout n ap pale dousman avè l, lòt nèg yo ap fè bri, kòm pou Toya kòm pa ka tande sa n ap di l la. Kounye a nou vini, nou di nou, e Toya, kòm e lakay ou ye, si n ap di w yon bagay, m pa wè pou ki rezon tout bri sa yo. Se yon antant nou bezwen. Kounye a Toya vini, li koumanse pale avè nou. Kounye a patnè k a manchèt la, li vini, li parèt devan pye papa timoun nan, li fè 3 kout manchèt. Mwen m kanpe, m ap swiv li. Li fin fè 3 kout manchèt la, li kouri, li sot deyò. Nou pa di anyen. Kounye a l vire, l ap kouri moute nan lakou a, kouri moute nan lakou a, l ap kouri moute nan lakou a. Tout sa frè m nan ap pale avèk Toya nan telefòn, avèk an dirèk avèk nèg ou wè k moute Toya. Lè nèg la pale avè l, nèg la di o wi si l te la, se deyò l t ap mete nou nan lakou a. Kounye a, nou di, kòman w di ou t ap mete nou deyò a? Pitit nou malad, sou do, nou vin chache yon solisyon, kote timoun nan te ou di ou t ap mete nou deyò? Nou di, m di misye ou pa konn sa w ap di a. Misye di o wi, nou konnen Toya pa gen bwa dèyè bannann li, Toya gen bwa dèyè bannann li. M di anben, kòm Toya gen bwa dèyè bannann li, Da pa gen bwa dèyè bannann li, nou pa gen pwoblèm. Kounye a, o o, menm moman patnè ki te fin fè 3 kout manchèt devan pye papa pitit la, li kouri vini. Li kouri sou papa pitit la, li foule yon kout pwen. Kounye a papa pitit la leve, li kouri sou misye. Lè l kouri sou misye, kounye a li foule misye yon kout pwen tou, papa pitit la foule misye yon kout pwen tou. Lè papa pitit la fin foule.